pa gen yon goud nan men m, fèt tout kote men mwen menm Ipolit, a, lavi p ap dou mesye. Si m ka wè mwen k pa gen anyen nan men m la, m al defann mwen la, lavi p ap dou. Rete! Mezanmi gade yon tabak m achte tou lòt jou la mezanmi, gade kòman tabak la bon. Sa bon wi. Se pa tann dat m ap dechaje yon bagay sou entènèt sa menm. M pa janm ka jwenn bagay sa. M wè se yon sèl bak moute men m pa wè genlè m pa ka rete twòp non men depi maten m la wi. M ale m gen yon moun la ki bezwen m nan lakay la la m al gade moun. Chet mesye, mwen menm Ipolit ki ka razè konsa, ah lavi p ap dou. Kèt, èske sa m rayi sa mesye? Pou yon lepè ka yon 1000 goud konsa, ah men lepè sa fè efò mesye. Ah e pa anyen non, kèt, moun li gen lòt bò k ap voye lajan pou li. Kèt mesye èske m bon la? M ka bon la? Ah! Se gwo malfektè nan zòn nan la, jodi a la m bon. Kèt. Kèt mesye, n ap janm konnen granmoun sa malfektè nan zòn nan, pou ti jèn gason sa se konn pa wè lòt kote pou se nan pòch pè lobo pou l al foure men, ah! E pa anyen non, se fè yo fè l sa. M ap lage pye m, pou yo pa di m mele. E fè yo fè l sa wi. Ah, bon m ale wi. Ah, rete! Nan pòch ou. Se sa wi. Ah, ah, ou konnen se pran wi m pran la. Ah ben, ou pa bezwen tout bagay sa. Se yon jwèt m ap fè. Jwèt, men kèl de jwèt ankò la? Ah, men e pè tout moun, e pa tout moun. Sa vle di sa nan pòch mwen la, se pou ou ye? Ah, ou pa bezwen tout bagay sa. Monchè! Ah! Mwen menm m pa bezwen konnen mwen menm. Jan m pa fè ide son sofi. Si m te konnen sa t ap rive isi la, m pa t ap fè l fè a. Ah, ou wè se pa fè. Se fè ou fè m sa. Te gen yon granmoun nan bouk la ki te joure m. Se pawòl w ap bay la, pawòl w ap bay. Li te di nan bouk la e sèl mwen ki pi serye. Nan sans Ou serye pou nan pòch mwen? Non, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Se yon bagay ki fòse m. Jan papa fè bezwen vi an. E nan dòmi m reve wi. M reve mwen menm nan pòch ou. Ah. Ban m vag non. Mezanmi gen yon valè moun nan zòn nan k konnen m deja. Mwen m pa bezwen konnen. Monchè ou pral anba kouto. Piblik la pa bezwen wè m. Mwen m konnen papa fè bezwen vyann. Papa fè! Papa fè! Papa, gade. Yon dènye chans wi, m a renmèt ou. Kòman ye la? Sa w genyen menm? Kòman sa m genyen an? E zanmi m ou ye? Non, fòk ou ta di m pa zanmi w vre. Pase, pa janm konnen ou konn fè afè. Monchè. Ki afè, ki danje de afè w genyen? Monchè, m gon afè pou ou la, monchè. Jan m konnen w bezwen vyann. Ou bezwen. On bon nèg, e se sa m di nan bouk la. On bon nèg ou ye. On, w ap panse mwen Pè Lobo. Kòm, depi avan m ap panse pou ou, wi. Men Pè Lobo. Men w ap panse, w ap panse a mwen. Men m te bezwen vyann. M ap detache l nan pòch mwen. Chèche kòd ou, chèche kòd ou. Konbyen sa Pè Lobo? Chèche kòd ou, chèche kòd ou. Talè m ap fè, m gon cho konsa, talè. M ap fè. Wè, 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 ou mèt pran li, ou mèt pran li. Te gon vye kòd la. Ou mèt pran li, ou mèt pran li. Kenbe kòd la non. Ey, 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 mwen menm, mwen nan rans mwen menm, mwen nan rans. Mare li. Ay, ay, m konnen, m konnen, e, bay. Men, Lobo, sa pa gra non. Sa mèg wi. M mèt mare l, m mèt mare l. Kouman w bay di sa, Pè Lobo? Hein? Kouman w bay di sa? Ah, monchè, ou konnen, m pa bezwen anpil kòb. Ou mèt ban m 3000 goud. Monchè, w ap panse avè m. Kèk tan m te bezwen yon bagay konsa wi. Monchè, o. Bon bagay, bon bagay. W ap panse avè m. E se sa w ap fè nan bouk la? Vòlò bagay moun nan bouk la. Vòlò bagay moun nan bouk la. Wè menm pa nan. Li pa tèl, li mèg wi. Sa, w ap vin jwenn, w ap vin jwenn mwen. Fò m ta men. Men m fè yon boulon avè l. Ok. Men, men, Lobo, mwen k ap ba ou, sa w gen la, o. Mèt bon, mèt bon, w ap eseye wè. Lage pye w. Ah, men ok, degaje w non, degaje w. Mèsi anpil. Nan bouk, kot nan bouk la? Monchè, m pa, M pa wè l nan fouk la non, m rele l la, tan l bon mennen. Bon, m al depoze sa la. M al depoze ti vyann mwen la, bon. Mwen kote jwenn mwen ye vre. Krazèt. Mwen kote jwenn mwen ye. Chita la, chita la. Mwen, kounya mwen kote jwenn mwen ye la kounya. Pè, ban m chans nan non, papa fè, ban m chans nan non. Kòman moun ba w chans la? Fè sa, e pa mwen ta. Ou pa voye kòb mwen, mwen ale deyò, met deyò la. M pran. Fè m sa. Ba lage m, lè m lage. Lage w, ret tann mwen la. Kot vye man sa ranje m. Mwen kote. Mezanmi papa fè sa pa bezwen rive la, ban m chans lan. Fanmi mwen ka peye w, fanmi mwen ka peye w plis ke sa, ban m chans lan, se fè ou fè m sa. Bon! Ti vyann sa m pa ka manje l pou kò m non. Fò m ta chache kami 500 santim wi. Pou m vin manje ti vyann sa. Ay! M pa ka manje l pou kò m. Menm si misye ta chache yon bò oubyen yon ka, fò m rele misye. Mwen met kò m deyò. Manchèt la m ap kale. Nan sans sa la menm mwen la, se sèl Bondye pou mete m deyò. Gen de faz ou rive. Kote w ap radote la? Gen de kote ou rive, sèl Bondye pou mete w deyò. Nan sans sa genlè pa gen Bondye non. E ou konnen men, ou anndan la, ou anndan la nèt. Ban m fè. Mezanmi. Nan vòlè w gen pou m. Ou fè m wè papa fè. Kèt menn. Papa m boule yon veritab m pa kwè l kite m mwen non. Kèt, ban m antre anndan chanm mwen, m wè si l sou kabann nan. Lè m wè si l sou kabann nan, ban m ouvè pòt la pito. Oh! Sa k mete w la? Se kan e pa kò ki mete m la wi. E menm ki pase l tonbe nan pòch li wi, poutèt sa li mete m la. Oh, m pral bwè bouyon! Hey! M pral bwè bouyon! M pral bwè bouyon! M pral gra, m pral gen fòs pou m jwe a timoun yo. M pral gen fòs. Nan fou? Manchèt la. Nan fou? Kèti? Ou konn kondwi machin? Wi, oh. Fò nan bagay sa yo wi. M gen parenn mwen ki lòt bò k ap voye 2 machin pou mwen. Wi. Si toutfwa w lage m, m ap ba w youn. Wi! Ou pa renmen ti poul nan fouk? Wi, m renmen ti poul. M renmen ti poul. M gen plen ti poul lakay la. Wi, wi. Si toutfwa w lage m, m ap ba w. Lòt semèn nan pou w ka fè pil play poul. Ok, ok, ok. Wi, wi. Enben w ap lage m nan lanfouk. Fè sa mwen, fè sa mwen. Machin nan tousuit l ap vini wi. Ou wè la, demen si l ap vini. Wi, wi, wi. Poko, poko. Men sèl bagay pa kite konte si pa fò ou sou lage m non. Wi. Men lage m prese, lage m prese, lage m prese, lage m prese. Ale, ale. Ka kamyon m pral la. M pral lakay li a m pa wè kamyon. Oh! Oh oh. Sitwayen, kòman w ye kamyon? Monchè, sa k pase? Monchè, lakay ou a m ta pral la wi. Monchè, bon, w konnen frè m, sa k gen menm? Nèg deyò, m konnen pou bon w nèg deyò. Kòmsi w te konnen? Wi, sa k gen menm? Monchè, yon ti vyann gen lakay la la monchè. Yon ti vyann byen gra. Tèt kè. Enben, vyann nou. Wi, vyann nou, vyann nou. Nou bon. Monchè, vyann nan tèlman, tèlman bagay monchè. Monchè, m kite yon bò, m pa konn si yon bò ap pran oubyen yon kan ap pran, m pa konn sa ap pran. Ah bon, sa k pase menm? Enben, m apral gade pou mwen. Enben, Ah, frekan nan, sa toujou frekan. Yo ap fè moun santi chalè. Enben, nou pral gade. Se yo kolon nan zòn nan la, e pa m gen respè pou ou wi. Ti vyann sa m pa ka manje l pou kò m. Monchè, ou te byen anvi manje l. M gen patat la, m gen yanm lan, m gen manyòk la. Monchè, sèl ti lwil oliv la m manke la. Pou tout bagay la, ok. Enben. Yo pa tèlman gra. Men n ap gen kote pou nou manje ti bagay kanmenm. Atchè! Tèlman, m konnen w pa gen bon dan. M konnen w pa tèlman anfòm. Monchè, jan m te anvi vyann sa a, m genlè pral met on fo dan, m pral prete l anba. Nan men nèg yo. Ou konnen vyann sa a gen zo wi. Monchè, m pral souse. N ap souse konpè. Ok. Fè nou rive la. Tou a ou konnen m pa te ka kite l deyò a la. Ah bon. Pou lòt nèg, gon ti nonm ki rele Lanfou izi a la. Ti nonm sa tèlman cho. Pa fè wè m pa mete l deyò a la. Se deyò la w t ap wè l wi. Mete l anndan nan frechè. Enben l bon. Paske w gentan konnen li bon. Oh. Kilè m te kite pòt la ouvè wi? Enben m pa prale san vyann nan non. Ah, ok. Ou mèt chita. Ou mèt chita. Enben ok. Non, sa pa Lanfou ki anndan kay la la. Kòm si m tande w ap chante yon vye chante anndan kay la. Kote w ap chante sa Lanfou w ap chante, w ap chante a? On vyann te wè la wi papa. Men rete, kote vyann nan? Kote vyann nan? M Mete yon vyann la. Woy, papa, m pèdi vyann nan. Lanvo, e pa m pap sòti la san vyann. M pap sòti san vyann nan. Lòt semèn nan m pa gen poul, m pa gen machin. Alò, lè w wè pasajè ap mande m woulib, m ap di, o, o, ki bò n prale? Nou pa nan woulib, non. Mete yon moun, e pa sa m di w non. Mete yon moun la, kè kot moun nan mete la. M pap sòti san vyann. Bon, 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 pase devan, pase devan. Pase devan. Monchè, mesye Kam. O, men, o, mesye Camille, kote tou. M pap sòti san vyann nan non. Fò m al ak vyann. Monchè, e, mete l anndan, mete vyann nan anndan la. Men m ap chache l la, m pa wè l non. Lanvo. Lè w te vin la, Lanvo, ou pa t wè yon bagay anndan? M pap sòti san vyann. Non. Ou pa t wè anyen? M pa t antre nan chanm nan non, papa. Ou pa t wè anyen nan chanm nan? Non. Ou pa fè anyen? Non. Mesye Camille, m ap mande w eskiz. Enben, se pou sa w ap pase. Kòman m pase a, mesye Camille? W ap pase, enben kote vyann nan? M pa prale san vyann. Lanvo, m kwè e ou menm ki pran vyann nan. M pa ka mete yon vyann anndan la, Lanvo. Mwen m pa wè l. Kiyès ki tire vyann nan m mete anndan? E li te di la, e moun nan te di l ap ban m yon machin avèk yon poul. Ap fè m lage. Bon, mwen menm m pa prale san vyann. Jan ou renmen moute machin, papa? Oh! Men m renmen moute machin men m pa di w met bagay m la pou al ladan l non. Anben, Mwen bò sa menm, menm bò sa. Ou tande sa ti nonm nan di la? Enben m pa prale san vyann nan non, enben sa k pase menm? Ou pa prale san vyann? Ou di m gen vyann. Fò m manje vyann. Enben bò sa. Men pran lanvou ke lanvou ki pèdi tò. M pa gen gwo a non. Ayayay. Yon gwo l te ye mesye Camille, m ap ba w yon piti. Enben l ap bon, paske w te di m gen vyann. Fò m manje vyann. Granmoun sa granmoun te gran. Se sa. N ap pran. Ou mèt pran. Se sa? Ou mèt pran. Enben, mèsi anpil. Nou prale wi. Misye tò lanfou. Enben oke. Kounye a nou prale. M pa jwenn gwo, men m jwenn piti. Nou prale. Lanfou kan mèt de kòl twòp. E sa k pou rive. Bon m antre. M konnen moun nan bouk la pral di malfèktè m ye m bay pitit mwen. Men m ap tann yo. Bon m antre.